kèt, kèt bagay sa, m pa ka kenbe l pou kont mwen. Fò m ta rele Babas pou m ta di Babas bagay sa. Babas fòkè twòp, fò l ta peye m wi. Menm ke se yon move nouvèl, fò l ta peye m. Paske m pa ka ba l nouvèl sa menm. Pou l pa ban m yon bagay menm. Oh! Fanm nan malad mesye. Ok, m ap tcheke Babas. Non, pito e Babas ki vin tcheke m la paske se yon lòt bagay. Men ok, pa gen pwoblèm. M ap tann misye, kòm misye konn pase la, m ap tann misye. Oh, sa k gen la blòdè? Sa k gen la papa? Ou pa fè m nèg pa kole, nèg pa kole, nèg yo pa bay. Konsa l ye, bay on mèt li, on mèt li ye frè, on mèt li ye papa. Depi avan yè m ap chache w la wi menn. Yo, bon, m ap rele w sou telefòn men m pa janm ka jwenn ou freo. Se pa fòt mwen monchè. Sa k pase menn? Yo, yo ban m yon nouvèl ba ou menn. Yo, mwen. Jan m chèche w m pa ka jwenn ou kote w ye la non. Fanm nan monchè. Oh. Manzè voye rezilta ban mwen menm. Ah monchè, e kòmsi w te konnen patnè. Yo, men m pa sou anyen la. M pa sou anyen la. Sa k pase menm? Men nèg bezwen mwayen men nèg pa gen kòb men nèg bezwen plas. Ya vin di m kòman w bezwen non freo. Bon, ou konnen m gen bagay nan men m. Mwen ban m yon 1000 pèso epi mwen m ap jere, m ap jere repons lan. Tout bagay ap nòmal. Ah monchè, mwen di w monchè, pa gen pwoblèm monchè, bon e zanmi nou ye. Men li freo. Mwen pou mwen tcheke l. Monchè sa w konnen k pase menm. Menm ke nouvèl la pa game fò m ba ou l kanmenm. Mwen t kòmanse fè kè w kontan wi menn. M pa p ba w manti menn. Ban mwen l monchè, di freo. Wi papa. Fanm nan gen kowona tande.